Yonn nan maladi ki ap fè aktyalite nan moman an, se deng. Oh! Kiyès moun sa? Non, non, kòmè Silya, se pa yon moun. Se pito yon maladi. Men, kisa ki deng nan? Kijan w ka fè konnen si w genyen li? Kijan tou ou ka trete li? N a pral gad sa ansanm nan videyo jodi a. Byenvini sou chanèl sa, kote nou la pou nou ba w konsèy sante nan yon lòt fason. Pa bliye, mete yon like pou videyo a, yon like pou paj la epi klike sou ti klòch notifikasyon an pou w abòne si w sou YouTube oubyen abòne tou senpleman si w sou Facebook. Mèsi deja. Ok, deng nan se yon maladi ki koze akòz yon viris ke yo rele flavivirus. Kyèt! Sa fèk vini. Sa fèk vini. Tann. Kijan? Flavivirus. Moun trape maladi sa a sitou lè yon gwoup marengwen ke yo rele Aedes mòde moun nan epi li tou transmèt li viris la. Lè sa tou, lòt marengwen Aedes ka remòde menm moun ki enfekte avèk flavivirus la, epi pran viris sila a al mòde lòt moun, epi se konsa wi, deng lan vin gaye. Kijan w ka fè konnen si w gen deng lan? Lepli souvan, deng lan ap bay malad la lafyèv. Se poutèt sa, yo rele li lafyèv deng, paske li bay gwo lafyèv. Men tou, li konn bay kò kraze, tèt fè mal, frison. Moun nan kapab gen doulè nan je tou pafwa. Gen moun menm, lafyèv deng lan konn ba yo adenopati, sa se mo fransè, men an bon kreyòl lakay nou, nou rele l glann. Sa di moun nan konn gen glann. Deng sa a n ap gad la, li konn bay gòj fè mal tou wi, kè plen, vomisman. Wi wi. Deng lan ka menm fè moun nan vomi san, bouch moun nan senyen, nen w ap senyen, ou ka menm wè gen san nan pipi w, elatriye. Si gen koze san nan pawòl la, monchè, maladi a ka menm ba w dòt pwoblèm, ka menm fè w antre an chòk. E yon lòt lè m a fè yon videyo sou sa yo rele chòk la. E sa ka menm touye malad la tou. Se kijan w kapab trete maladi deng lan? Dabò, pou trete lafyèv deng, fòk ou deja konnen ke se lafyèv deng ou fè. Pou fè sa, donk, gen egzamen laboratwa ki nesesè pou fè, pou yo konfime si se deng lan ou fè vre. Lè sa, se lakay doktè ou prale pou idantifye maladi a, apati de siy, sentom ak rezilta analiz yo. Lè sa, si deng lan konfime vre, e si w vle plis konsiltasyon, ou ka ekri nou sou WhatsApp nan 34 64 65 72. Ok. Wi, e si nou gen de kesyon, nou mèt poze li nan kòmantè a, m ap trè kontan reponn nou. Orevwa tout moun.